What's up, what's up, what's up, guys? Se Blondedy Ferdinand. Lova. What's up, Prezidan Queen nan nan zòn nan. Sa gen la, Lova? E nou l ye. Kote n ap bay la menm? Bon, Bahamas chéri, tann nou aswè a la n ap vin sou ou. Try Me Bar, kouri al pran tikè pa w, paske aswè a la pral gen bagay nan Bahamas. Djaz la nan wout, djaz la nan wout. Djaz la nan wout, lè Lova di sa, djaz la nan wout. E nou l ye, li ba yo. Li pa janm yo. Non, e nou l ye, li ba yo. Gade, pa fre pa w. Sa nou gen la, Lova? E nou l ye. Y ap voye zonbi sou nou pa wifi, wi. Mwen menm, lè m ap bay laverite, m pa gen pèsonn moun m ap kache vant. Lova Mix. Pran prekosyon. M ap di w sa sensèman. Tout love ou y ap ba w la se fake love ke yo ye. Ou te fè premye eksperyans lan deja. Paske w te, paske w te fè yon bagay. Lè w te fè l lan, ou te fè lapè a. M sonje w te mande pou yo drop kès Mass Konpa a, pou yo drop kès Patricia Latour an, e pou yo kite Blondedy Ferdinand an repo. Kondisyon w te asepte, ou te fè l. Lè w sot nan kot, tout moun te leve kont ou. Menm non w gen moun ki te pote, yo retire non an. E lè w vin rechanje fizi w zèpòl ankò, w rebaskile l, yo tout tounen vin jwenn ou. Dènye kou a sot fèt la pou yo lage w atè, men yo wè l twò lèd devan lasosyete, yo oblije adore l. Petèt m pa konnen si ke ou gon cash app ki vin jwenn ou detanzantan. E kounye a, m pa menm kwè w jwi anyen menm. Men nèg Boston an li menm l ap jwi anpil cash app, anpil kòb. E tandiske ou menm t ap batay, yo te vle fout ou yon kalòt marasa blow! Pou yo fout ou atè. Men sa twò kri douvan sosyete a, e bagay la te oblije vire. E met granmoun sou ou tou ou menm. Ou timoun toujou nan Facebook. Ou timoun toujou nan Facebook. Eseye met granmoun sou ou. Chanje cho w, jan ke w abitye chanje l. Paske tout love yo se yon love ipokrit ke yo ye. Pa gen moun ki renmen w vre. Pa gen moun ki pou ou vre. Pa gen moun ki avè w vre. Depi w pa avèk patwon yo, ou pa avèk mèt yo, yo pa avè w vre. Depi w frape pye w atè, w ap bay laverite oubyen w kanpe nan kan verite, e pa nan kan moun ke w ye, ou pa nan kan yo pou ap dis, pou ap dat, yo p ap mache avè w. E tandiske w nan kan la w ap mache avè yo, ou wè w pran kalòt marasa san ke w poko tonbe, men kalòt la w te dwe tonbe wi, men se chans ou gen w pa tonbe. Eseye met granmoun sou ou. Ou menm Lova Mix. Swiv, pran ti chèz ba w, chita, swiv gade pou wè kijan bagay yo ap fèt. Paske m toujou di, m ap repete sa depi kèlke semèn, gon machwè wont ap chavire sou Facebook la. Nou wè machwè wont bay Florence lan l chavire, gen lòt machwè wont ap chavire toujou. Paske Facebook la twò pyeje, gen twòp ipokrit, gen twòp trèt, gen twòp ipokrit karesan sou Facebook. M pa vle kòmanse show an san ke m pa acknowledge, tankou m pa, pou m pa acknowledge, acknowledge, lè w acknowledge yon bagay. Kòmsi, ok, m pa vle kòmanse show a la paske m te tande Mass Konpa te voye yon mesaj pou mwen. Li te adrese l espesyalman a Lova Mix. So, m ta, m sipoze gen kouraj pou m kanpe e m tande l, ou konprann, e paske lè w fè yon lèt, ou oblije fè repons lan. Mass Konpa se yon moun ke m apresye anpil. Ou konprann, e pa yon moun kòmsi nou nan telefòn nan tout lasent jounen n ap pale, men m panse ke nenpòt lè m rele Mass Konpa, m fè sa deja, nenpòt lè m rele l, li pran telefòn nan. E si l pa pran telefòn nan, li rele m back. Oubyen li menm tou, li rele m, m pran telefòn nan, Mass sa k ap fèt. Sa vle di se yon moun nou gen yon mutual respect for each other. Nou tou de nou respekte lòt. E de menm pou Manmi Baby Love, li rele m dèfwa m pale avè l, dèfwa m rele l nou pale, men e pa yon moun kòmsi nou pale chak jou pou n ta di w se sa k rele zanmi. Men s on moun nou gen anpil respè pou yo, li ka vin plis ke zanmi aprè, paske fanmi e konsa l kòmanse. Ok, Mass Konpa te, Mass Konpa se youn nan moun, se youn nan ra moun ki te kòmanse, e lè m te gen anpil atak yo t ap fè m sou Facebook, ki te kanpe, ki t ap pale byen an favè m. A vle di, se youn nan moun tou, lè bagay la te vin chavire, kote ke m te vin fè lapè. E menm lè l te gen opinyon, e pa yon moun ki te ban m do. E pa yon moun ki te ban m do oubyen ki t ap lapide m nan live li. Ou konprann? Sa vle di, se yon moun ki gen yon respè, nòmalman pou Lovamix, e Lovamix gen menm respè a tou pou Mass Konpa. E Mass Konpa fè yon live yè, yo voye yon ti bout pati kote ke, m kwè, swa Fò m Pale te mete l sou paj li, epi yo voye l ban mwen sou WhatsApp, e m klike, M al tande l. Gon moun k ap rele m, m pa konn kiyès sa. M vle, m vle, moun k ap rele m nan, m vle pou w rele m aprè, paske m live. So, rele m back, paske m ap pale kounya. So, m vle, m vle, m vle kanpe nan show an la, m t ap tande l, jan m te di an, gon moun ki te voye l sou WhatsApp ban mwen. M ap met telefòn yo tèt anba pou m pa wè yo. Sèl show t gen 2 telefòn, iPhone, iPhone 11 nan fèk soti, of course, epi 10 nan. M mete l tèt anba pou m pa wè screen nan paske m pa vle get distracted, paske ou konnen show a gon pwogramasyon, fò n fini paske m p ap rete anpil. M te tande live lan kote ke Mass Konpa t ap di m pridan bagay sa yo e bon. M pa menm bezwen repete l paske m kwè gen anpil moun ki te tande Mass e m wè gen anpil moun ki te gade ti pati sa tou. Kòm Mass Konpa te adrese l spesyalman a Lova Mix e m oblije di Mass Konpa premyeman mèsi dèske e sa konsène w de sa k ap pase sou rezo a. Men m ap tou di w e m pa yon moun m apresye sa anpil ou konprann e but mwen menm m pa yon moun kòmsi ki kite nenpòt bagay e desann moral mwen paske m se yon moun moral mwen trè wo e m se yon nèg ki tèlman frekan m tèlman frekan m gen frekansite ase pou m vann lòt moun ki pa gen frekan sou yo tèlman m frekan e m se yon nèg ki frekan anpil menm jan yon moun kapab wè ke m se yon moun ki vrèman nice e m janti. Men menm jan on moun ka kanpe sou Facebook ou ka di kaka, Lovamix ka di menm volim kaka ansanm avèk ou. Men on sèl bagay son chwa l ye. M fè on chwa paske on lidè ou oblije fè on bagay pou moun swiv ou. M te vin parèt sou Facebook kòm on lidè, m vle kanpe kòm on lidè pou moun swiv mwen. M pa t vle antre nan menm ti mache a, malgre m konn Facebook son ti mache l ye, nan nenpòt fason w antre sou Facebook y ap sal ou kanmenm. Pa gon kenn moun kap antre sou Facebook la kap soti pwòp. Yap taye yon chapo met sou met nan tèt ou kanmenm, yap taye yon vye mayo foure sou ou, e mayo yap taye foure sou ou an lap sanble w, lap fit ou. Lap tèlman sanble w e lap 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 santi w atè. Mayo sa sou ou ap santi kaka menm. Paske e Facebook se konsa Facebook ye. So e trè rapidman m te vin konprann Facebook e sa t fè e e. E pa tout bagay nou wè tou, show m nan te konn fè. Paske lè m vin wè ki kote m ye, lè m vin wè kijan Facebook kanpe, ebyen m te pran distans mwen, m te bay show a on fòmasyon, m te bay show a on limit de sa t sipoze fèt nan show a, a sa t pa ka fèt. E sa k fè m te kanpe kareman, m te di tout moun, m ap antre avèk respè, m a onè, m ap soti a respè, m e a onè. M pa gen ankenn moun k ap peye m 200, 250 dola, 300 dola pou m fè pwomosyon, pou m al joure on lòt. M ap fè pwomosyon pou ou, se pwodui w lan m ap pwomote, m ap pale de pwodui w lan, un point c'est tout. M pa, m pa la pou m vin joure lòt moun. Ou pa peye m pou m vin joure pou ou. Paske m konnen gen yon seri de moun, yo la se sa yo la pou yo fè sou Facebook. So mwen menm m te parèt avèk yon lòt teyori sou Facebook kote ke m te di, ou pa oblije ap joure yon moun pou fè pwomosyon pou li. Ou pa oblije ap joure yon moun pou pou desann yon lòt moun, pou moute yon lòt moun. M gen dwa pa nan, m gen dwa pa nan kòkòda a moun nan, m gen dwa pa nan amitye a moun nan, m gen dwa pa pwomote l si l pa peye m pou m pwomote l. Men sa pa vle di, sa pa vle di pou otan pou m denigre l oubyen pou m desann li oubyen pou m kraze biznis moun nan. Paske kraze biznis moun nan jodi, demen si l pral pot ba w biznis fè. A ki, a ki kè w ap kanpe pou vin fè pwomosyon menm biznis ou t ap kraze a? A ki karaktè? Bon, nou menm nou pa antre nan sa. A vle di jan m kanpe sou Facebook lan, m ap kanpe konsa e tankou jan m sot di an, m plis alèz Ou wè kounya la, m nan comfort zone mwen. M nan kote m alèz lan. M nan Lovamix, m nan po m. Paske 3000 moun, 4000 moun k ap gade m, yo pa, yo parèt la, premye bagay yo di w, ban m zen an vit pou m ale. Oubyen yo tèks ou yon bagay, men sa entèl di. Epi yo lage w nan kouri, menm pye t lage w nan kouri a, epi lòt pye a gentan, gentan kouri nan paj lòt moun la al gade ki repons ou pral bay. M se yon DJ premyeman, m se yon DJ pwofesyonèl. A vle di, m pa konn si anpil moun ap fè l pou yo manje ladan l, men m fè l manje ladan l e m alèz. So, m te tande, m te tande, m te tande konsèy lan, e pou m tou di w bro, e bagay sa yo, yo pa vrèman enterese m paske e tout moun granmoun sou Facebook lan, chak moun ap regle biznis pa yo. Ou gen dwa, ou gen dwa feel on jan, Ou konprann? Epi w al di moun nan sa, moun nan di w li granmoun, li fè sa l vle. E nan moman sa tou ou menm, pare w, mete w nan pozisyon ou granmoun tou pou fè sa w vle, epi lè yon moun vin pale avè w pou w antre nan bèl koulangèt manman moun sa. Paske si w respekte moun sa, pou moun sa fè sa l vle, E menm jan ou menm moun sa sipoze respekte w pou fè sa w vle. So m pran l se yon bagay jeneral li ye. M respekte moun, m respekte wish, e wish, m respekte sa yon moun vle fè. E menm jan lè yon moun parèt kòmsi ou pap ban m ou pap met manje sou tab lakay mwen man. Yo, m se yon nèg ki tèlman frekan monchè. Ou konprann? Ou pap met manje sou tab lakay mwen. M ap achte yon seri de ti mayo 300 dola jis pou m drive lakay mwen. M ap met sandal Gucci lakay mwen. M gen nwa a, fò m gen blan an pou m drive lakay mwen. Sandal 300 dola, ou konprann? E m ap gen yon chèn, yon kab nenpòt 4000 dola ameriken nan kou m. Ti mamoun. M pa nan bagay rele ti mamoun paske e se yon kesyon de lapè y ap pale sou Facebook. Tout moun ap fè lapè sou Facebook. So e menm jan kounye a pa gen krak tori. Pa gen krak Torinèt, tout moun rele l Tori, m pa gen pwoblèm m ap rele l Tori tou, paske m te kòmanse rele l Tori dèfwa, pa gen krak entèl, ou konprann, e pa gen Tchòki ankò, pa gen lamadam ankò, e tou senpleman, e Chantal, ou konprann, e pa gen krak devan ankenn moun, e menm jan an tou, m pa vle ankenn moun, si se lapè n ap mande fò n mande lapè a nèt. Nan cho sa a, m pa vle ankenn moun vin rele ankenn moun krak entèl, pa rele ankenn moun ti mamoun bò isi an, E non dam nan rele Florence, nap rele l Florence oubyen nou pa lonmen non n menm nan show a. Si nou rele l Ti Mamoun, li pap pase la bò isi an. Paske si nap mande lapè, fò n mande lapè tout kote. E fò n mande respè tout kote. M gen dwa gen pwoblèm pèsonèl pa m avèk mesye a, m pa pral lonmen non n, pou m al rele l nan zong pouri, pou m al nan sesi oubyen pou m al rele l non aka l oubyen gouvènman name ni. M pa gen pwoblèm a sa. M jis ret nan liy mwen, men m pa pral rele ankenn moun krak torinèt, m pa pral rele ankenn moun tchòki, m pa pral rele ankenn moun krak entèl, krak sena, tout moun se Marisena, Tori, Chantal, Florence, e e e Shell kreyòl, Shell, paske depi se lapè nou mande sou Facebook, pa vin pyeje cho m nan la a. Nou mande lapè, pa pyeje cho m nan. Ni pa vire cho m nan ankenn, paske nou pa ka mande lapè yon kote, epi kounye a pou n ap vin voye wòch nan cho m nan, sou non lòt moun, m p ap pran nan men nou. M renmen nou anpil, m apresye e tout moun k ap rele m, k ap swiv cho a, men silvouplè gon ti respè pou cho a. Nou gon pwoblèm pèsonèl a yon moun, al trete l yon lòt kote. Pa trete l nan cho a la a. Ok, pa trete l nan cho a. Dayè m pa t janm konn gen pwoblèm, m pa t janm gen pwoblèm pèsonèl a okenn moun. M pa t janm gen pwoblèm pèsonèl a Florence. M jis te ret nan wòl mwen, Florence te ret nan wòl li. Paske m ap sipòte yon atis ki pa kole bounda a Florence. M pa t gen ankenn pwoblèm avèk Shell, paske Shell a Florence, m pa vle nan pale, ale mennen vini talè pou yo pa di men m t al di m te nan trèt. Chak moun ret nan wòl yo e chak moun respekte sa. Men nan cho m nan la, dayè m te deja pa t vle l, m te deja pa t konn fè l ap rele moun dan bourik nan cho m, m te deja pa t konn rele moun ti mamoun oubyen al ba l non nan cho m. Kounye a la pou tout moun respekte cho a, platfòm sa a. M pa vle moun ap rele ankenn moun lòt non nan cho m. Menm mesye a m gen pwoblèm avè l. Si e pa pou pwoblèm legal ke nou nan kot, nou te gen dwa menm lonmen non n nan cho m. Men m pa ba moun dwa lonmen non mesye a nan cho m, paske pa lalwa m pa sipoze ap lonmen non n, li pa sipoze ap lonmen non m. Men madanm ni m pa gen m pa gen anyen pèsonèl avèk dam nan. ni dam nan pa gen ankenn papye sou mwen tou pou m pa site non n, m gen dwa jis chwazi pou m pa t site non n pou respè oubyen pou whatever sa k ap going on nan. But si kounya m ap pale de li, se Chantal, ni m pa gen anyen m pral di mal de li tou. M pa gen anyen mal m pral di de li. Ni m pa gen ankenn rezon tou pou m pa di Chantal nan show m nan. Paske m p ap pale ankenn moun mal. Enben menm jan an, si n ap pale de Florence, n ap di Florence oubyen Flo. Si n ap pale de Shell Kreyòl, n ap di Shell Kreyòl oubyen Shell. E menm jan e lapè n ap mande. Tout moun ap mande lapè, lapè pa gen pwoblèm. Tout moun ap mande lapè. Pa mande lapè yon lòt kote, oubyen pou n ap mande lapè yon lòt jan, epi nan platfòm mwen pou n ap pyeje m, rele pou n ap pyeje m. Pa pyeje cho sa la. Dayè m s on DJ. M s on DJ nan HMI la, m pa gen bif a okenn moun ki nan HMI la. M pa sipoze gen bif a okenn moun ki nan HMI la. Moun m ap sipòte gen dwa pa kole bounda a yon moun. M gen dwa pa al fè l pou m al iwonize moun m ap sipòte a oubyen pou moun nan pa feel like kòmsi it's a slap in the face oubyen whatever. But at the end of the day, even that, menm sa a tou, ke tout moun granmoun, tout moun chwazi yo fè sa yo vle. Mwen menm tou m gen dwa chwazi pou m fè sa m vle sou platfòm mwen. Men m gon karaktè m kenbe, m gon respè fò m genyen. Dayè m pa nèg ki premye tire wòch la. M tann. M s on moun ki respekte moun, m pa kouri sou moun. Men m p ap kouri pou moun. A vle di silvouplè, m renmen nou anpil, n ap rele nan show sa, m deja di nou sa deja. Pa rele moun ni ti mamou ni dan bourik nan show m nan silvouplè, si n pa vle m fèmen sou nou. Paske se lapè n ap mande, lapè a renye tout kote. Lapè se lapè. Nan nenpòt fason l ye a, lapè se lapè. I'm with it, I'm for it, m pou lapè a, men nan show m nan, nou pa ka pou lapè epi pou n ap rele ti mamoun nan show m nan, l pa lapè vre. Li pa ka lapè pou n ap rele dan bourik nan show m nan, l pa lapè vre. Si l lapè, m gen mikwo, m gon voice, m gon platfòm, lapè a sou platfòm mwen an tou. Lapè a sou platfòm mwen. Tory, Marisena, Shell Kreyòl, Florence. Ou konprann? E konsa, m bezwen pou Lova konnen ke bif li menm avèk pè Dejo a, madanm pè Dejo pa gen anyen pou wè a Blondy Ferdinand. Se pa Blondy Ferdinand ki te voye w, ni se pa Joama ki te voye w al nan bif avèk pè Dejwe, ki te voye w al nan bif avèk pè Dejwe ni a madan pè Dejwe. Tande m byen. Ou te nan bif ou ansanm avè yo pou koze w avè yo. Blondinete pa t voye w, Joama pa t voye w, m pa t voye w. Dayè, lè Joama t ap bay, lè pè Dejwe t ap bay Blondy kaka, t ap avili pitit li, t ap sal li, se te zanmi pè Dejwe. C'était ton ami, pa vre? C'était ton ami, se te zanmi w pè Dejwe te ye. Se te ansyen mennaj ou, madanm pè Dejwe te ye. Lè yo t ap bay, lè yo t ap bay, se ou menm ki fè pè Dejwe jwenn fanm nan, ou te voye l al dòmi lakay li lè yo te fin mete l deyò, lè Kim te fin mete l deyò, pa vre? Men kounye a la, lè sa ou te byen avè yo, Joama te toujou t ap bay pè Dejwe kaka poutèt li konn ap anmède, li t ap ba Queen nan dwèt. Ok? Lè l t ap ba, lè l t ap ba Queen nan, Queen nan dwèt. Èske w konprann sa m di w la? Lè l t ap ba, lè l t ap ba l dwèt lan, ou te zanmi l. Lè l konn ap joure Blondy, pale Blondy mal, bouda sesi, fake bouda, bagay sesi, madan sesi, tout atis Blondy fè foto avè w men nonm ni, li bouzi l ap kouche sou mari l, anpil pale anpil. Lè pè Dejwe konn ap avili bouda Blondy. Lè pè visye men, men li le migi pa rele pè Dejwe li rele pè visye. Lè pè visye aka pè Dejwe t ap avili bouda Blondy, ou se te, se te ton ami, pa vre? Se te zanmi w li te ye. Kounye a w menm avè l vin gen afè w, Blondy pa t voye w al nan kont avèk pè Dejwe, pè visye a. Se ou menm ki t al nan kont avè l avèk pwòp kouraj pa w, se li menm ki te atake w, atake l. Men pè Dejwe te fè yon mwa t ap atake w sou Facebook. Ou te fè yon mwa tou kòm ti mouton w pa t janm reponn. M renmen sa avè w, m bat bravo pou sa. Paske se pa yon moun y ap ba w, y ap ba w bagay. Mwen menm, Labib mwen di m, bib ki nan men m nan, bib moun jwif yo, sa w rele ansyen testaman, li fè m konnen lè moun joure m pa reponn, yo ba moun nan vag kite Bondye aji. Mwen menm gen lè m konn reponn, gen lè m pa reponn tou. Lè w wè moun joure m sou Facebook m pa reponn a, m ap ba w yon sòm pita, tande lè m ap priye, m a lonmen non nan priyè pou Bondye ba w okipasyon paske se okipasyon w pa gen. Ou konprann? Mwen e konsa m fè l. Pè Dejwe ba w mwa ba w kaka, ou pa janm reponn li. Kwa lè w deside reponn Pè Dejwe, ou pral nan kont a Pè Dejwe, of course nou menm nou se ènmi Pè Dejwe, Pè Dejwe t ap di m kaka, l ap lave bouda Blondine, l ap lave bouda tout moun, tout moun, tout moun. Of course nou kanpe avè w. Paske l'ennemi de mon ami c'est mon ennemi. Ènmi, ènmi, ènmi zanmi m se ènmi m. Si ou se ènmi li, mwen m se ènmi, ok, ou se ènmi Pè Dejwe kounye a la, nou se zanmi w. Paske nou gen yon ènmi an komen. E sa k fè nou te kanpe avè w. Ou te nan kan, ou te nan kan ti mamoun. Kounye a ou fè m konnen w di ou p ap rele moun ti mamoun, ou p ap rele moun dan bourik. Bon ki lè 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 Drama te ayèw te voyew chili an eske Drama te pase w lòd pou te al fè mizik ti mamoun ti mamoun sou sèn avèk Blondy? Se ou ki te fèl avèk pwòp kouraj paw pwòp volonte paw m pa konnen si Blondy te di w fè li men Drama moun ki te ayèw la team Drama ki te voye w la yo pat voye w al nan bagay ti mamoun kòman ou pa ka al di ou pap di non ti mamoun eske se nou ki te voye w al di non ti mamoun? Drama se yon paj zen li ye Drama se gwo bòbòt li ye Drama ka ouvè kòl sou Facebook li ka ba moun non l vle. Li ka ba moun non l vle, menm lè nou konn rele machann pwason, machann aransèl, machann lwil maskriti, wi m se machann lwil maskriti, m pran tit yo mwen menm se sa m ye vre. E kounye a se bagay so k pou ede m ouvè depo m nan Gonayiv. Konprann? Pòtoprens prèske fini. Wi m an kaka, m pa gen kòb pou m peye bil yo isi, m ap degaje m pou an Ayiti, pou m gen depo m ouvè an Ayiti, pou m ba moun travay. Ok? Ou pa ka pale kòmsi se nou menm ki te fè w ap t ap fè w rele, ki t ap di moun rele moun chèldan bourik, e ti mamoun, ti mamoun. Si w te konn rele yo mo sa yo, se te se te a pwòp volonte pa w. Se pa moun, pa gen moun ki te di w fè bagay konsa. Jan w ap pale a l pa bèl menm ditou, ou fè nou sa deja. Ou sonje, lè w sot nan kot lan, zanmi w di I miss my friend, ou fè lapè a zanmi w. Tandike, se pa nou menm ki te voye w èdmi a zanmi w. Ou te vin fè kòmsi se nou menm ki te voye w. Nou padone w wi. Nou padone w men nou pa janm bliye cheri. Nou padone w men nou pa janm bliye. Ou fè kòmsi se nou menm ki te voye w al lèdmi a pè dejwe, se nou ki te make sure pou bagay kot lan te fèt, e nou pat gen anyen pou wè a sa. Blondy pat gen anyen pou wè a sa, m pat gen anyen pou wè a sa. Tout moun ki te èdmi pè dejwe pat gen anyen pou wè a sa. Se ou menm avèk pwòp volonte paw. Wi nou tap ba w sipò, nou kanpe avè w, nou bakòp ou. Sa k te bay 100 dola, sa k te bay 200 dola, sa k te bay 500 dola nan kòb kot lan, nou te bay li. Paske ou se èdmi èdmi nou. Ka si gon èdmi kap pèsekite m, kounye a gon moun ka pral atake èdmi sa. Of course map kanpe avèk moun ki pral atake èdmi an. Ok se konsa pou wèl men nou pat voyew al nan kont avèk pè dejwe nou pat voyew epi ankò ou fin nan kont ou fin fè lapè a pè dejwe tanke pou pè dejwe pran lapè a poul poul bay bay yo l moutrel fè konnen l mete konbyen zonbi sou li li parèt nan nan kont lan li fè w pela l fè sesi pela epi w tounen nan kont avèl ankò men èdmiw ankò chavire avèk pè dejwe ou te byen miz zanmiw si w wè se sa yo dim li di m pa konn si se vre. Se sa yo di piga moun vin joure di di moun ou pa nan kan. Pat gen moun ki te mete w nan kan, ou pa dwe nan kan. E Drama dim li di w sa menm ou pa dwe nan kan se yon DJ w ye. DJ yo pa dwe nan kan, ou se ou se DJ Blondy Ferdinand. Ou pa pwomotè Blonde Light, se yon DJ w ye. Pandan w DJ a la si kèk nan nou vle ba w yon ti reklam pou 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 yon 50 dola, pou yon 200 dola, yon 300 dola, nou ka ba ou li. Se pa vle di se yon pwomotè w ye pou sa, se yon DJ w ye, se kon pèsekite w, si yo sispann pèsekite w, ou dwe kanpe. Wi, Pè Dejo konn ap pèsekite Blondy Ferdinand. Li konn ap pèsekite Blondy Ferdinand, li konn ap pèsekite Drama. Kounye a li pa pèsekite Drama ankò, li pa pèsekite Blondy Ferdinand. Of course Drama p ap ekri de li. Se konsa Drama ye. Si w pa pèsekite Drama, Drama p ap okipe w. Men si w, pa egzanp la a, Shell Creole ap pèsekite Drama, ap pèsekite Blondy toujou. Stéphanie voye polis lakay Blondy Ferdinand. Of course Drama ap pèsekite yo. Ou pèsekite m pèsekite w tou. Ok? Good morning. Yo di m li di se moun, gen moun ki rele m ki di m li di sa nan live yè, piga moun rele live li pou ap di ti mamoun, pou ap di dan bourik. Men pa gen moun ki te konn, si w te yon moun te konn rele te konn fè l, se yo ki te vle kite moun nan. Pa gen moun nan drama, tifi pastè a pa t rele w, drama pa rele w, Blondy pa rele w, ti di moun yo rele ti mamoun, rele moun sa a dan bourik. E lè fanatik rele li fè l. Lè fanatik rele li fè l, se ou te dwe kanpe moun yo. Epi tou lè w te premye jwe mizik Ti Mamoun Ti Mamoun a Blondy Ferdinand sou sèn nan, èske se Blondy Ferdinand ki te di w fè l, èske se Drama ki te voye w al fè l? Non! Pa t gen moun ki te voye w al di moun nan Ti Mamoun, pa t gen moun ki te di w al fè bagay konsa. Ou fè l avèk pwòp volonte pa w. Unless Blondy te di w sa nou pa konnen. Pase lè bagay yo te pral Chili a, mwen menm Drama nou tout te nan 3 wi nou t ap pale de bagay yo. Pa t gen moun ki te di w pou te al jwe mizik Ti Mamoun. E Ti Mamoun nan se yon Ti Mamoun li ye vre. Pa gen moun ki di kisa pou fè nan live. Fò met granmoun sou ou. Se sak fè m pap rele w sou kote pou m di w sa m vin pale avè w live. Fò met granmoun sou ou. Job ou se DJ Blondes ou ye. Si w vle pwomote Blondy Ferdinand Shop ou vle pale de sa, kòm on koutwazi, paske kounye a m ka konprann ou pap fè kòb a Blondy nan moman la paske Blondy pa jwe. Lè Blondy a jwe, w al jwe a Blondy ou touche. Se pa gratis w ale cheri, ou touche. It's work for you. Se lajan w al fè. Non sèlman sa Blondy apresye sa, non sèlman ou touche Blondy apresye sa, l ba sa valè, li fè w konnen l apresye w. Kounye a ki pwoblèm ou la? Ou ta ka ou ka pase yon bagay, ou pa nan kan, pa gen moun ki mete w nan kan. Blondy pa, Blondy gen lame l deja, l gen Blondinete l deja. Se ou si w met tèt ou nan kan, w met tèt ou nan kan. Se ou sou met tèt ou nan kan, met tèt ou nan kan, pa gen moun ki voye w al joure moun, pa gen moun ki voye w al fè live, epi pwoblèm ou avèk Pè Dejwe, se pa Blondy ki fè pou ou gen pwoblèm a Pè Dejwe. Se ou menm ki te gen pwoblèm ou a Pè Dejwe. Epi se Pè Dejwe ki te pèsekite w pou yon mwa, aprè sa, w al nan kot avè l, li mande w padon, epi li atake w ankò, epi ou mennen l nan kot ankò. E kounye a w gen chwennen ankò devan moun nan, li pa ka pale de ou, li pa ka se, li pa ka se, bon, kalme w!